Akapela la, n ap tou fè l la. E, Linèt, Linèt, n ap tou fè l la. Pouki n te marye, si tout tan n ap fache, si n pa t ap ret tache? Oh baby, nan. Avan n te marye, ou te konn fè ti kò bèl pou mwen. Ou te konn fè ti panda pou mwen. Men kounya ou chanje. Nana, poukisa ou chanje? Vire kò, vire kò, mwen pa. Bonjou, bonswa tout zanmi entènot nou yo, bonswa fanatik Tchòs yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E deja, jan w sot gade videyo sa la, nou vini avèk yon nouvo ribrik ki se kritik pa m sou tout atis ayisyèn yo e ki nan Etche-May lan. So, nou vini avèk ribrik sa, se yon fason pou nou kapab fè w konnen mo pa nou sou chak djaz k ap jwe e sou chak atis solo, byen antandi, k ap jwe tou, atravè bal yo, atravè prestasyon live sou sèn yo. Antretan, kritik lan jodi an plis baze sou karyè, byen antandi, Kadilak e Bedjine. Nou gen plizyè lòt dosye n ap pral pale de yo tou. Nou gen plizyè lòt analiz ke nou menm, Tchòs G-Frey, gen pou fè sou tout sa k pase diran semèn nan atravè mizik ayisyèn nan. Ou menm ki deja abò, ki gen telefòn ou la, pa neglije pataje pou nou, pataje, pataje pawòl sa yo ke nou pral di la, pataje pou nou. E mande zanmi w, fanmi w, pou yo abòne avèk chanèl nou yo sou tout entènèt lan. E se yon nouvo ribrik, jan nou di w lan, ki pral fè la une de l'actualité atravè rezo sosyal la. Deja nou salye tout moun ki rann choz sa posib, ki rann ribrik sa posib. Nou salye Wa Teknoloji, ok, se yon jèn anndan vil Ench ki ban nou anpil sèvis, e nou salye Claudy Store, ri 9, pi ba mòn legliz Maranatha, m panse depi w pran kafou an la tou w ap jwenn Wa Teknoloji. Nan vil Ench k ap bay anpil sèvis. Deja nou salye tout timoun twoup klasik yo, kòman nou ye? Nou espere ke twoup la ap byen frape. E nou salye yon gwo bout tonton gason ki se mesye Wesley Jean, PDG radyo Lele Online FM. E nou salye James Lee ki se animatè Puissance Star nan vil Ench, m panse vil lan bezwen sa. Ok. Nòmalman, kisa nou menm nou vin pale jodi an de li konsènan Bedjine ansanm avèk Kadilak? So, nou p ap fè videyo nou yo pou moun vin joure anba pòs yo. Nou p ap fè l pou moun vin pale anpil. N ap di sa ki reyalite, n ap di kisa nou menm ke nou konstate atravè entènèt la. Bedjine ak Kadilak se 2 atis ki apèn ap evolye nan biznis Etche-May lan, men ki pa fin twò konprann kisa ki Etche-May lan. Dayè, lè w se yon atis k ap fèk vini, k ap fèk monte, ou gen anpil potansyèl, so ou gen yon pakèt bagay tou ou dwe aprann. Lè m di w aprann, kisa? Ou dwe aprann de kisa Etche-May la ye. Kisa mizik an jeneral ye? E kisa jwe live yo tou ye? Kisa moun ki nan antouraj ou konprann de ou? Mwen menm kritik pa m, pou yon pi bon karyè pou Bedjine avèk Kadilak, yo gon pakèt bagay ke yo manke. E sa m pral di la a, n ap make l, si ke yo pa aranje yo pou yo fè sa ke yo dwe fè, karyè yo ap kokobe. Gen moun ki pa di, oh, misye vin pale la, vin jape Bedjine ak Kadilak, eskize bonswa. E y ap al di w misye ap vin pale de Bedjine ak Kadilak paske l bezwen fè hit. No. Lwen de la. At the end of the day, depi moun sa yo pa ka mete yo nan lojik mizik ayisyèn nan, pou yo konprann kisa k mizik, y ap echwe aprè toune sa ke y ap fè Miami. Se pa paske mwen menm m pa vle ke yo pase, m pral di misye ap pale de echwe, bagay patati patata. No! Mwen menm se pou byen yo ke m ap pale. Lè w se atis, w ap mennen, premye bagay ou gen pou fè se chak grenn mizik ke yo lage, so gade. kijan mizik lan rive sou piblik lan. E lè w fin wè jan ke mizik lan rive sou piblik lan, ou dwe ret tann mizik sa fè siksè, fè chimen l, avan ke w lage yon dezyèm mizik. Se pi gwo pwoblèm ki lakay Kadilak nan moman la. Lè li lage yon mizik, li pa menm tann mizik lan fè chemen l, epi bodo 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 li lage yon lòt ankò. Ok? Jan w sot gade la nan Guy Wewe kòman l ap pale, l ap di w ke li akape, l ap fè akapela, lage mizik. Yow, men Guy Wewe gen yon bagay ke l pa fè. Guy Wewe pa pote konsèy pou atis lan. Guy Wewe jis, Guy Wewe li menm, kisa l bezwen? Li se yon animatè, pa bliye Guy Wewe se yon animatè, kisa l bezwen? Li jis bezwen views yo. Imedyatman w se yon atis k ap mache, ou gon popilarite, Guy Wewe bezwen kòb, se de sa nèg la ap viv. Bon, li kontante l pou l ap fè w chante, ba, pale, voye w anlè. Men li pa di w tou, si w lage mizik yo twò souvan, li pa di w si ke mizik sa yo ke w ap lage yo gon fason w dwe fè l. Pa bliye tout animatè, yo pa pral dèyè yon nèg ki p ap fè hit. Pa egzanp, m se yon atis, m ap viv nan vil Ench, so m poko level mwen poko hit. Bon, Guy Wewe pa bezwen m kounya. Men kite demen si Dye vle m fè yon bagay ki rive sou moun lan, wè kote misye ye fòk la dèdal la. Li ta menm peye ti avyon mwen pou m moute al nan emisyon l lan. But se sa ke l bezwen. Li bezwen moun k ap fè hit, moun k ap mache. Bon, Kadilak bezwen konnen li gen yon travay anplis ke l bezwen pou l sispann lage mizik yonn dèyè lòt, pap, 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 ap fè djòlè. Ben, ou se yon bèl atis. Dayè pa gen moun ki pa wè l, ou pwouve l. Lè w te vini avèk vwazen an di m se vagabon, epi pou w vin rive la jodi an, ou fè anpil travay. Bedjine sipòte w tou, Bedjine kenbe w anpil tou. So Bedjine son bèl atis ki gon pakèt talan lakay li. Epi n ap fè bagay, n ap fè bagay. Men e antretan fanatik yo fò m di nou sa, Bedjine ak Kadilak pa ansanm vre, ok. M wè Carel te twite moun sa yo finalman yo resi di yo ansanm. Yo pa ansanm vre, pa okipe Carel k ap voye monte, sa se showbiz, piske yo an toune ansanm, se yon fason pou yo kapab take care biznis yo, pou fè plis moun. Dayè pèp ayisyen an, yo ankouraje la medyokrite. Pèp ayisyen an, se sa yo renmen. Showbiz, moun k ap fè show off sou entènèt lan, menm jan w wè lè Blondedine lage yon bagay ap fè show, tout moun we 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 ap joure, yo, n ap konprann yon lè ke peyi nou an malad, li trè trè malad. So, Kadilak a Bedjine, m konfime pou nou ke yo pa ansanm. Aktyèlman la a, mennaj Bedjine gen gwo pwoblèm avè l. Gen gwo pwoblèm avè l paske l tande Kadilak a Bedjine ansanm. Dayè, moun yo nan Amerika mèt la, bon ti manje k ap manje, bon dlo fre ap bwè. Bon, nenpòt bagay ka pase. Mennaj lan la a, li gen pwoblèm a Bedjine e ou poko menm konnen si lè Bedjine desann Ayiti, si l p ap pran sanksyon nan men mennaj lan. So, l renmen mennaj li anpil. E si nou vle gen prèv sa m di nou an, ale nan live Kadi e eskize m, ale nan live Kadilak ansanm avèk Bedjine w ap wè kote y ap fè ti show off, bon yo fè ok 2 moun ki ansanm y ap kòmsi ap chante pou lòt ap fè tankou yo pral bo. Ou konn gade jan Blondedy konn ap fè avèk plizyè atis Gracia, li fè l a Anthony Dy, li fè l a plizyè lòt atis but se show business, show off, sa se pou take care business yo, yo pa ansanm ok. Yon pakèt bann ti ayisyen ki tap pale, yo finalman apre tout bagay ansanm yo devwale. Non, yo pa ansanm. Sa e showbiz, ok? Sa e biznis, ok? E wi, poum fin pale pou Kadilak avèk Bedjine, e misye ap lage mizik yo twòp. Manadjè misye a manke, ok? Manadjè misye a manke anpil bagay. M tap gade misye nan pasaj Diyosa avèk Dadou DYS, ok? E misye manke anpil bagay, so l paka di Kadilak, yo ou lage mizik yo twòp. San sa, si Kadilak pa, apre toune l ap fin fè nan Amerika la, si l pa back Ayiti pou l vin repanse, m garanti w karyè misye ka tou echwe la. Pa gen manti nan sa, ok? Se mwen menm, Just ki di l, ok? E tag Kadilak pou l wè se mwen ki di l. Si Kadilak, m ap redi pou nou, si Kadilak pa take care bagay ap lage mizik yonn apre lòt lan, so misye ap tonbe, karyè misye ap tonbe otomatik apre toune l ap fè nan Amerika. Ok, e w ap wè misye lage yon dènye mizik la, li pa rive sou moun, mizik kounye a se nou an, bon, li pa mache menm jan lòt mizik yo, w ap wè kounye a se ti videyo misye ap fè yo fè voye ba li pou l poste, bon, ok Kadilak korije kay ou, ok. Mwen menm sa m pral di w, Kadilak rive nan show di yo sa, l ap voye anlè, Dadou DYS ap pale de Roody Roodboy. Ban nou fon ti pale de Roody Roodboy. Roody Roodboy se yon nèg ki gran anpil nan mizik ayisyèn nan. Tout nèg dwe met chapo devan prezidan jenès la ki se Roody Roodboy. Ou ka gade byen Roody Roodboy son nèg, lè misye vini nan etchema lan, misye son nèg ki travay anpil. So, e sa k fè, son nèg ou pa met respè devan nèg sa, m pa konn devan kiyès w ap mete l. M ka konprann sa. Tout animatè kounye a prèske gen pwoblèm a Roody Roodboy depi lè Roody Roodboy pa deside ba yo entèvyou. Espesyalman li te kòmanse avèk Guy Wewe radyo a. Guy Wewe! Zanmi m, afè pa m, m gade w chak tan brother. Ou konn sa w ap fè a, men la jan w ap prale a la l pa bèl. So Guy Wewe gen yon pwoblèm, yon pwoblèm pèsonèl avèk Roody Roodboy. Ok, misye gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Roody Roodboy. Poukisa? Se paske Roody Roodboy pa t bay misye entèvyou, sitou apre bagay kowonaviris ki te pale, misye te fon soti, te fon soti pou l te pale. So misye gen pwoblèm depi lè a, misye gen pwoblèm avèk Roody Roodboy. E w ap wè se jodi an, aprè dènye mizik ke Roody Roodboy sot lage la ki se Fo Fim k ap fèt, ou wè Guy Wewe ap fè tweet, l ap ekri sou paj Facebook li, oh atis yo kounya, yo pa renmen jan y ap fè mizik, yo tankou se fim, intro a twò long. Yow! 2 zan, 5 an ki te pase w pa t gen pwoblèm sa yo. Poukisa se jodi an? M gen enpresyon jodi an la menm si Roody monte Fòt Ladèdal, 17 septanm misye ap jwe Fòt Ladèdal, li pa pral nan Guy Wewe. Bon, banm pa di l pa prale nan Guy Wewe paske yo ka chache yon antant. Men Guy Wewe gen pwoblèm pèsonèl avèk Roody Roodboy paske Roody pa konn bay entèvyou sa fè kèlke tan. Lè l ap imajine okòmansman li te konn nan entèvyou a Roody, l vin wè Roody vin gon level Roody pa bay entèvyou, li gen pwoblèm. Men Roody di w non sa pa pwoblèm li, li di w se lè show an ou rele l l ap ba w entèvyou, ou rele l l ap al nan entèvyou. Ou rele l pou yon entèvyou l ap prale, li pa gen pwoblèm avè w pou l ale. Bon, Guy Wewe, ou gen anpil pwoblèm, ou dwe chanje sa, korije w, korije kare w bro, paske atis la travay anpil pou l rive la. Nou gen Dadou ankò, Dadou brother, yo, m renmen w man, m gade w chak jou. Ok e pa afè nèg ayiti ap di nèg la lèl ayiti li pa gen entènèt mwen menm m fè entènèt live poum gade w brother ou dwe renmen Roody Roodboy menm m konprann voye moute w la wi men lè nèg lan fè sak bon tou bay respè a misye lage yon mizik la fo fim kap fèt tout moun ki pata bay misye respè a konnen w pa respekte moniman sa Roody Roodboy son nèg pou yo fè stati l mete nan tout vil pou yo di misye son moniman. Ok. Lòt kritik ankò nou gen pou n fè sou Etchema lan, kritik sa se sou kisa l baze? E kritik lan baze sou Shabba Ekip. Ok? Shabba gen yon difikilte avèk Junior ki se Kartel Mizik, atis Kartel Mizik. Shabba fè sa a, se vrèman pa bon, ok? Shabba vrèman blaze nèg lan nan Guy Wewe radio a e aprè li pase nan Dirosa ankò li di no comment ok tèlman li pa gen tan poul pale de Junior e m wè Junior son bèl atis so Shabba tou gon gwo djaz bèl djaz ki fè anpil efò k travay pou ede jèn lè wap gade Shabba k antrave yon ti jèn tankou Robert Etazini se yon bèl bagay so tout moun ta renmen nan nivo sa tout moun ta renmen nan level sa high level men Shabba ou dwe respekte èv yon nèg, ou dwe respekte karyè yon nèg. Ou pa ka fin pran mizik nèg lan, menm si se ta Ti Reji ki ba ou l, ou te dwe sipoze rele nèg lan pou n di bon konfrè pa gen pwoblèm, ou pa gen dwa al repete nenpòt bagay sou nèg lan. M pa renmen l. Mesye ann met tèt nou ansanm pou n fè mizik. Se mizik n ap fè, ann met tèt nou ansanm pou n fè mizik. So kounye a la jounen jodi an, Katel Mizik ki gen an tèt li atis Junior ki son pwodusè, misye deside pase nan Guy Wewe e ou anpil pawòl pale. Yeah, anpil pawòl pale e se gen anpil nan pawòl yo ki se verite. Shabba konplis. Ti Reji bal mizik lan men li menm li konplis, li te ka jere sa. Ok li te ka jere sa. E mwen menm kritik pam, m tap gade live klass e gad premye live klass e ekip shabba yè swa. Shabba e kritik ke m ka pote pou jazz shabba e D-perfect avèk D-perfect oubyen D-perfect, D-perflex m pa konnen avèk Steeve Khé nèg yo di w gon lòt travay yo dwe fè lakay yo. Sitou pou Steeve Khé. Yow, se yon gason ye men, met gason sou ou lè wap jwe bal yo. Met gason sou ou lè wap jwe prestasyon live yo brother, ou dwe met gason sou ou men. Ou bwode twòp, ou zuzu twòp tankou yon ti fanm men. Steeve men, met gason sou ou. Ou pa ka ap chante, ap bwode, wap fè zuzu tiliti. Yow, se yon gason ye men. Wi ou gen yon bèl vwa. Ou gen yon bèl vwa R&B, bon, men met gason sou ou men, jwe tankou gason. Epi m panse w ap rive plis sou piblik lan. Pa bliye Ekip ap fenk sòti, gon pakèt djaz la k ap sòti. Djakout Number One ap moute Etazini la nan jou yo. Sa vle di met granmoun sou ou brother, ou pral gen anfas, ok. Ou pral gen anfas man. Polo pap dous pou ou. E lòt ti chantè ki fenk monte la, m pa vle non misye, l pap dous pou ou man. Met granmoun sou ou pou n jwe.